Welcome back to my YouTube channel. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Si ou nouvo, mwen di ou byenveni sou chanèl. Abòne pou ka fè pati de chanèl sa ki ap pote bèl videyo pou nou, ke se swa yon ti kal de lavi m oubyen de travay ke mwen ap fè, de pwofesyon m. So, jodi a nou pral pale de yon machin ke nou itilize anpil nan terapi an, pou m kapab di prèske avèk tout pasyan yo, byen ke li gen kèk restriksyon, nou pral pale de sa nan videyo a. Jiska prezan, si w ap gade videyo an, si w poko fè l, m ap mande w kapab like videyo an pou plis moun kapab wè l, pataje, kòmante, epi envite yon fanmi w. So, jan n ap gade la, ti machin sa nou rele l TENS, ki se yon machin ki la pou ede moun ki gen anpil doulè. Èske li kite doulè a konplètman? Non, men li ede ansanm avèk doulè a. Donk, kisa li vini ansanm avèk? Jan nou kapab wè a la, se li. La, li gen 2 bouton ki ede nou pou nou konnen konbyen kouran n ap pral pase avèk kò moun sa, nou kapab pwograme l la. Epi, li vini avèk yon batri. Donk, se yon bagay ke ou kapab itilize, ou ka menm achte l pou itilize lakay ou depi ou konn kòman pou fonksyone ansanm avè l. Anlè a la, li gen 2 bouton. Se bouton sa yo ki ogmante, nou kapab wè byen. Se bouton sa yo ki la pou ogmante frequency a. Lè m di frequency an, kapab ogmante entansite e konbyen kouran moun nan ap itilize. Sa se moun nan ki pral di w, lè ke ou mete l sou li, li menm k ap di w ki bò li kapab sipòte. Epi la, nou wè gen 2 tou la. Sa yo se 2 kote nou pral mete chanèl sa yo, ki se sa yo, ok. Lè ke li vini, li vini ansanm avèk tout sa, tout ekipman sa yo, konsa. Nou kapab wè la, li gen wouj, li gen yon nwa la. Donk sa yo se tankou ou kapab di plis avèk mwens. Epi li vini avèk pad sa yo, ke nou rele electrodes. Electrodes, ok, nou itilize yo la. E sa yo se yo menm nou kole sou kò moun nan, ki pral pase, ki pral transmèt kouran an lè ke nou kole l sou po moun nan. Donk, mwen pral ba w yon ti demonstrasyon kòman w kapab itilize TENS sa. Si toutfwa ou ta gen doulè lakay ou epi ou ta deside achte youn, ou ka sèvi ansanm avè l lakay ou. La, nou kapab wè ke m deja mete 2 kòd sa yo ladan l. Epi, patches sa yo, nou pral wè, m ap mete yo sou men m pou m ka montre nou ti demonstrasyon an byen rapid. Mete yo sou men m. E ke ou ka mete yo, ou pa mete yo twò pre, ou mete yo tankou yon inch the difference. Ok? Donk, mwen menm m ap mete yo konsa sou men m. Donk, w ap mete yo nan pati ke ou gen doulè an. Ok, lè w ap mete l wouj lan, ou kapab mete l kote ou santi plis doulè a, epi nwa ou mete l yon ti espas konsa e de diferans lan. Ok, so kounye a la, kisa m pral fè? Mwen pral ouvè TENS mwen. Ok, paske pa m nan tou deja pwograme. M pwograme l tankou 70, epi 70 an pulse, ok. Epi la mwen an rate, sa vle di frekansite kouran ap rive sou mwen an, mwen mete l a 15. Donk nou pral ouvè la, la nou pati, ok. Nou pati, ou kapab wè kòman ti limyè sa yo, se yo menm ki fè w konnen ke TENS lan li limen. Ok, kounye a la, si w vle, epi la, ou ogmante jiskaske ou santi l nan mezi ke ou vle a. Nan ka pasyan an, se pasyan k ap di w ke li santi l, e si li fò, si w bezwen pou desann li oubyen si pou ogmante l. Lè w fini la, ou ouvè tou lè de. Epi lè l fini, li gen son li bay, oubyen ou pwograme l sou minit ou vle a, se te 15 oubyen 30 minit. Apre sa, ou fèmen yo epi ou retire l sou kò pasyan. Sa se konsa TENS lan vini. Gen plizyè kalite. Sa se youn ki vrèman ansyen ke mwen gen la. Genyen ki vini ansanm avèk diferan kouran. Donk, pa m nan m ka pwograme l mwen menm mwen sou diferan kouran ke mwen vle. Men genyen ki vini avèk tout modèl lan. M ap mete kèk modèl kote ki vini avèk 3 tip de kouran. Ki gen nòmal lan, ki gen burst, ansanm avèk modilè. So, chak tip de kouran sa yo, ou ka mete l sou moun nan e ke moun nan ap santi yon diferans. Sa se non lòt tip TENS yo. Oubyen si w vle, ou kapab pwograme li pou fè moun nan santi diferan tip de kouran. Chak diferan tip sa de kouran yo gen plis efè yo kapab fè sou pasyan an, an tèm de longè pou yo pa santi doulè ke yo te santi lè yo te vini nan terapi an. Donk, èske machin sa ou ka itilize avèk tout moun? Bon, pratikman wi, ou ka itilize avèk tout moun, men gen kèk restriksyon. Menm jan avèk tout bagay nan lavi an, nou konnen tout bagay gen restriksyon. Restriksyon ki genyen, se ke yon pasyan ki gen yon pacemaker pa ka itilize sa. Avèk si moun nan fenk ansent, li pa ka itilize TENS lan. Avèk moun ki gen blesi, si w gen yon blesi ki ouvè ki poko seche, ou pa ka itilize TENS lan. Avèk kèk lòt restriksyon ankò, m ap gen tan pou m pote pou nou nan yon lòt videyo. Si w te enjoy ti videyo sa, pa bliye pou pataje l, kòmante epi voye yon like pou n ka jwenn pi bèl videyo nan lòt videyo.